Bonswa tout moun, La Belle Wilno avèk nou yon lòt fwa ankò nan kay la pou yon lòt ti videyo. Anvan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap di mèsi avèk nou tout ki sou chanèl la, avèk ansyen abòne m yo, avèk ou menm ki abòne kounye a. M ap di w ke ou lakay ou, nou se yon fanmi. Pa ezite mennen moun, tout fanmi w, tout zanmi w, tout kòkòday ou anba chanèl la. Donk misyon w sou chanèl sa se pou w pataje l, pataje l pou w ankouraje m. Pou w montre m ke sa m ap fè a li rive sou ou. E chak ti videyo m voye w ap kòmante anba pou di kòman w te enjoy ti videyo a e ki videyo ou vle ke mwen vini ansanm avèk. Mèsi paske ou avèk mwen, mèsi paske ou pèmèt ke mwen rive la e m ret kwè ke avè w m prale pi lwen, pi lwen toujou. Objektif videyo sa a, bi videyo sa a, pou ki rezon mwen fè videyo sa a, mwen vin fè li premyèman pou mwen di nou tout Joyeux Noël e deja bòn ane. M ret kwè ke Bondye ap fè nou wè ane a kanmenm. E ane sa k prale an, l prale avèk tout vye bagay ki te dèyè nou, tout vye bagay ki te kanpe sou wout nou, tout vye bagay ki te bare chemen nou, bare reyisit nou. Ane a prale ansanm avèk tout. E pami Bondye, pami moun Bondye ap fè gras nan ane k ap vini an, pami moun l ap beni yo, n ap yon grenn ladan yo. Si w kwè sa, di amèn. Amèn. Wi, mwen fè videyo sa a jis non sèlman pou mwen di nou Joyeux Noël, e m ap pwofite di nou ke pwofite moman sa a ki se fèt Nwèl lan pou w rekonsilye ansanm avèk tout moun ke w te gen pwoblèm, rekonsilye ansanm avèk yo. Tout moun ke ou renmen anpil, montre lanmou pou yo. Menm si mwen menm lanmou m nan ti jan fòkè. Men se pa paske m pa renmen moun. Donk, pwofite pou di yo kòman w renmen yo, kòman yo manke w. M ap esplike nou yon istwa. Mwen gen yon bagay ki nan kè m ki pa janm efase. Pou ki rezon? M te gen yon tonton m. Donk, se de ti tonton nou ke l te ye. Ou ka konprann, lè ou prèske gen menm laj ansanm avè yon tonton, ou prèske chak jou wè l. Donk, respè ke w bay lòt tonton yo, li vin, respè ke w bay lòt moun yo vin diferan ansanm avè l, paske ou vin santi kòmsi yon timoun li ye menm jan ansanm avè w. Donk, m pa t vrèman gen yon respè jan m gen pou lòt yo, pou li. Kwak nou te alèz, kwak m pase plis tan m ansanm avè l, kwak. Men m te renmen l anpil, m pa t janm di l sa. M pa t janm di sa, m pa kwè m te konn montre l sa tou. Donk, li vin mouri. Malerezman, li mouri, li pa gentan konnen ke si m te renmen l. E dèfwa, m santi kòmsi gen yon mank. Pou ki rezon m pa t janm di l sa? Pou ki rezon m pa t janm montre l sa? Ke m renmen l anpil, m apresye l anpil. Souvan mwen pale de sa anpil, mwen pale sou li anpil. Donk, se byen malere, li gentan mouri, li p ap konn sa. Pe enpòt m t ap di l, pe enpòt m di nou l la, li p ap konnen sa, si m te apresye li kòm tonton m, si m te kontan gen l kòm tonton m. Li p ap konn sa. Se yon fason pou mwen di w ke pwofite ti tan ke moun nan gen souf de vi, li egziste, montre l ke egzistans li enpòtan pou ou. Montre l ke ou renmen l, pe enpòt sa k te ka pase antre nou, pase trè sou yo, jis di moun nan Joyeux Noël, bòn ane, pa bliye fèt sa a, se fèt lanmou, fèt rekonsilyasyon. Se le moman pou rekonsilye avèk zanmi w, fanmi w, tout moun vwazinaj ou ke w te gen pwoblèm ansanm avè yo. Ti detay ke nou te gen an, pwoblèm nou te gen an, nou pase trè sou li, menm si sa pa fasil. Sa pa osi fasil, men goumen pou fè efò a kanmenm. M kwè ke ou pi fò pase sa k te rive a. E m kwè ke sajès ou, lanmou w, sa ou genyen anndan w lan li pi fò pase pe enpòt sa ou te ka genyen ansanm avèk yon moun. Rive sou moun nan di l ke jan li enpòtan nan vi w, si l enpòtan nan vi w, si w renmen l, rive sou li, montre l jan w renmen l, di l kòman ke w renmen l. Pwofite fèt sa a, donk pou rekonsilye avèk tout moun ke w te gen pwoblèm, pou montre tout moun ki nan vi w, tout moun ke w renmen, tout moun ki bò kote w enpòtans yo nan vi w, jan yo chè pou ou, pa tann se lè yo prale paske lè moun nan fin mouri menm si w ta di kèlkeswa sa ke w ta di an, li p ap konnen sa, li p ap konnen, sa p ap itil anyen. Se pou rezon sa, pandan egzistans moun nan la, pandan li gen souf de vi, pandan li ka tande w, li ka konprann ou, pwofite fè sa. Donk, m ale, se mwen pa t vini pou m rete anpil, m te jis pase pou m te fè ti videyo sa pou m di nou Joyeux Noël e bòn ane. E sitou rekonsilye avèk tout moun ke w gen pwoblèm, pase al di yo Joyeux Noël. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo. Pa bliye ke m renmen nou anpil. Pataje ti videyo yo. Epi abòne. Ciao! Je vous adore mes nounous. Bye bye.